Bonjou, bonswa, m salye nou tout nèt e ki pral gade videyo sa, jan m te anonse l yè an. Mwen pral prezante nou fonksyonman aplikasyon Contrapiso Autonivelante. Jan n ap gade la, m pral eksplike nou ki konpozisyon ki fè yon contrapiso sa ou pral mete seramik sou li an. Construnível, n ap gade anba la, donk sa se yon kamyon, epi sa tou bò kote l lan se yon bonb. Okenn peyi nan monn nan pa ka fonksyone ke sa n ap gade la a. E kapasite bonb sa a ki se ann Almay ki pwodui, li gen kapasite pou l mande e beton nan 25 etaj jiska 30 etaj. N ap gade kamyon, se beton ki ladan l, li pral voye l anlè kote m ye a nan katriyèm etaj lan. M pral montre nou bagay sa yo 100% kòman yo fonksyone. M pral montre nou pratik travay la. Bon, se sa l ye, n ap gade la, bon m fon ti chita avèk nou pou m kapab montre nou e kòman sa fonksyone. N ap gade atè an la. Donk atè an la, li gen siman, li gen yon bagay blan ki rele bianco, donk se yon pwodui chimik ke mwen mete ladan l pou gen kapasite pou l kapab fè ligasyon an. Sa vle di, konkrèt sa, beton sa ki atè an te deja koule, donk mwen pase siman epi bianco ki se pwodui chimi an, n ap konn sa pi devan nan seri de videyo m pral fè yo. Se pou kapab, sa m pral mete a pou l kapab kole sou beton ki te la deja a. Donk avèk mwen nou pral konprann anpil detay ki genyen ke nou ta dwe al aprann men 5, 6 an nan fakilte pou n ap aprann jeni sivil. Manassé Benoît sou chanèl YouTube li an e sou Facebook, m pral ba nou bagay sa yo pratikman palan. Donk se sa n ap gade la. Jan n ap gade atè an. Atè a gentan byen prepare. Donk sa m rete pou m fè la se jete sa yo rele mas lan. Beton sa m itilize an, se li menm m pral jete atè an la pou nou. Donk li pral rive nan nivo sa a, kote m ap met dwèt mwen gon klou la, se nan nivo sa ke beton pa mwen la ap rive. E nan mitan, kòm m pa gen kapasite pou m mete klou, donk la mwen mete pou nou yon tripè. Yon tripè a se yon ti objè jan m te di nou an, donk ki gen 3 pye. Donk nivo sa n ap gade anba a la, donk byen gade byen, se ladan l lè beton m nan rive, sa yo rele mas lan oubyen algamas lan, mas la ap kanpe. Donk sa se nivo l ye. Donk jan m te eksplike nou yè an, nivo sa se avèk lezè ke mwen chèche l. Donk m p ap ka montre nou tout detay yon sèl jou, se jou pa jou chak E chak konpayi m ye, m ap montre nou kòman sa fonksyone. M ap pran jeni sivil la nan yon peyi k ap fonksyone, yon peyi k ap devlope, m ap pote l ba nou lakay nou. Donk nou gen pou nou wè kòman nou pral bay akabament, tout bagay sa yo jodi an, m ap montre nou kòman sa fonksyone. Se yon Ayisyen nan Brezil k ap vann teknoloji, donk ki mete konesans li disponib pou kapab montre Ayisyen k Ayiti kòman yo fonksyone. Donk la, bonm sa ki anba a, ou kwè bagay nwa sa ki atè an, se li menm k ap pote, k ap pran, se pa sou do, ni se pa sou tèt an pou moun pran l. Donk se sa ki atè an la k ap pote, k ap pote beton an vini moute anlè. Donk, jan nou te di lan, ou wè bagay nwa sa ki atè an la, m pral montre nou sa k ap voye l anlè a vini. Jan n ap byen gade la, gade byen, se kamyon sa a epi bonm lan k atè an k ap ponpe konkrèt sa, k ap ponpe beton sa, pou n kapab byen konprann nan lang pa nou, k ap voye beton an moute. Donk, byen gade ansanm avèk mwen, la n ap gade. É o aparelho aí, ó. Tá usado. Joga, ó. Não sai a coca hoje. Você entendeu? Aí nada, mano. Ele deu 500, trabalhar aqui, coca. Ele deu 500 reais pro Wagnerão pra fazer. Donk se sa l ye. Oi? Olha um pouco. Donk se sa l ye, se mas lan k ap tonbe atè an la. Bon, mezanmi, bon, nou la kapasite pou n kapab wè kòman Brezil fonksyone. Jan m te di nou an, ou gen kapasite pou kapab vini ofri kèlkeswa bilding ou wè a, sèvis ou fè a. Ou fè plonbri Ayiti, ou fè elektrisite. Donk, mwen menm m pa t konn fè anyen nan konstriksyon sivil Ayiti. Men lè m vin jwenn opòtinite an, mwen mete konesans mwen an vigè pou m kapab montre blan ke nou menm si yo fè l, nou ka fè l tou. Donk se sa jodi an n t ap montre w yon ti mòso, chak jou n ap montre w enpe. Nou te montre w kòman w kapab nivela sa, kòman w pran nivo sa yè avèk lezè an. Jodi an nou montre w kòman pou w kapab prepare atè an e kòman pou w kapab fè yon beton ki ekstrèmman lou, ki se jis anba a. Donk, machin sa li menm l ap ponpe beton an anlè moute. Donk, pou pa gen soufrans. Se sa l ye an gwo. Mèsi bokou ou menm ki t ap gade videyo sa a. Al abòne sou chanèl lan, sou YouTube lan tou, sou paj Facebook lan, al abòne pou kapab gen plis enfòmasyon kòman konstriksyon sivil fonksyone nan tout peyi k ap fonksyone byen, espesyalman Brezil. Pa bliye, non pa m se Manassé Benoît, prezidan direktè konpayi sa n ap gade la, se Constru Nível. Mezanmi, se pati sa n t ap tann nan. M pral eksplike nou tou piti kòman liy pwodiksyon konpayi sa ki se Constru Nível fonksyone. M panse se pati sa n t ap tann nan. La se pratisite pwodiksyon m lan. N ap gade la a, mangòch lan, sa ki nan men e fonksyonè sa a m t ap di nou an, li rele mangòch nan Brezil, k ap lage beton an atè. Donk la a, pandan l ap lage l atè, gen yon fonksyonè devan k ap gaye l. Donk l ap ranje nivo. Apre sa, gen yon dezyèm moun k ap vini ki pou al swanye l. Nan final videyo sa a, m pral montre nou ki rezilta travay sa bay. Sa m t ap montre nou depi nan preparasyon, depi nan premye videyo m te fè sou seyans montre kòman m ap vann yon teknoloji nan Brezil ki sòti ann Ewòp. Sa se nivo a n ap gade la a. Bon, nèg yo ap gaye mas lan, sa yo rele espalya a nan Brezil lan. Donk sa se bonm sa li menm ki jous anba a k ap voye beton sa nan katriyèm etaj bilding sa kote m ap fè a. Donk, bonm sa li menm ki se yon aparèy ki gen kapasite, ki gen yon motè sou li pou mande bonm sa, pou mande beton sa jous nan 25 a 30 etaj. Donk la pa gen soufri menm ladan l. Mezanmi ann pran san nou pou n kapab byen gade. Nan yon pwochen videyo, m ap gen pou m eksplike nou kisa ki konpoze oubyen konpozisyon beton sa. Se li menm ki kreye teknoloji an. Se pa sèlman e PlayStation 2, PlayStation 3 ki se teknoloji, sa son teknoloji li ye Brezil. N ap gade ansanm avèk mwen la, nan apatman sa, chanm yo kòman yo fèt. Donk se sa egzakteman m t ap montre nou an. Gade pwodwi final lan, gade ki rezilta l bay. Sou jan n ap gade la m gen pou m montre nou lè l sèch pi devan. Donk sa li menm se sou li seramik lan pral poze an. Se sou li bòs lan li menm e bòs mason li menm li pral poze seramik lan. Mèsi anpil a ou menm ki t ap gade ti videyo sa a. Nan yon lòt videyo n ap gen pou n eksplike w plis bagay. A la pwochèn, pataje, abòne.